Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou ok. So la, m ap montre nou poul ke m te bezwen. So ya, m t ap pran youn nan poul sa. Ok, m t ap pran youn nan poul sa, epi m t ap pran yon poul blan, gen poul blan, sa se poul jòn. So m te pran youn, kounya m te oblije retounen pran ankò paske m pa t jwenn lòt poul blan. A di m pran 3 nan sa, ok. E yo pa chè, ok. So, pou m byen di nou, mes amours, e m ap di nou mèsi avèk nou menm ki te gade videyo yo, e ki te like, ok, ki te comment, ki te pataje, ki te abòne, ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa. Byenveni, pa bliye abòne e ou p ap regrèt sa, ok? Ok, la, sa se kote m ta pral dèyè poul blan, m pa jwenn, yo te gen pye kochon, te gen tout kalte vyann, ok? So, poul blan m te bezwen, mwen pa t jwenn, m te oblije retounen al pran poul jòn nan, ok? Paske nou konprann, ok? E m pale sou sa, se ke te gen twòp bri, m te desann vwa, bagay, m retire sa pou m repale avè nou ankò, se konsa. E m ap di nou mèsi a ou menm ki pran le soin pou gade videyo sa, ok? E la, m ap tou pwofite montre makèt la, m ap pale avè nou la, ok? Aprè sa, m pral mete yon ti son pou nou, m panse ke n ap renmen sa. So, te gen zo, zo bèf, zo kochon, te gen tout kalte vyann, jan m te di nou an, ok? Sa se lè m te fin fèmen bagay la. Mezanmi, ban m kite nou la, an nou swiv e gade sa, ok? Ok, la sa ye la, nan pati kòmansman m ta pral moutre w. Wè, tout sa m sot moutre w la, se pati sa yo, se pen dous, gen pen sèl tou, gen tout kalite pen, ok? Isi a yo fè tout kalite pen, men sa se pen dous yo ye, ok? La m te kòmanse m ap moutre w sa e papye, bagay a sewo, tout sa e bagay a sewo, nan kòmansman la m te moutre nou, ok? Panse ke nou wè sa tou, nan pati sa se papye, gen bagay dous tou, yo! Nou kapab swiv sa. E nan makèt sa tou, w ap jwenn tout bagay ke ou bezwen, ok? Wè la, gen kivèt, bokit, bagay bebe tou, gen chanpou, tout bagay nèt. Wè anndan sa tou, tèlman gwo e laj, w ap wè yo vann moto, laptop, yo vann tout bagay nèt, ok? Se sa. Nan pati sa ou wè m te ekri pou m te di wi, nou dwe voye kò nou, se te yon konsèy m t ap bay nou malerezman. E son, te gen yon son mizik ki te anndan makèt la tou, ki te fèmen, ki bay kèk ti pwoblèm, yo jere te bay vè. M panse next time m ap ba nou konsèy nan yon lòt bagay, ok. M te bezwen yon kaye pou ti sè m nan. La, sa se kaye m t ap gade, m te di m bezwen yon ti kaye, yon ti kaye piti pou timoun nan laj ti sè m nan. But m pa t jwenn, m oblije pran gwo a, se fini. Paske tifi sa fè m pale anpil pou kaye sa, li te bezwen kaye, bezwen kaye, bezwen kaye, bezwen kreyon, disdat. M oblije pran gwo kaye konsa pou fè afè l jan l bezwen l la. A laj li, li bezwen kaye. So yeah, se konsa. M te tou pase m pran kaye pou li. E nan espas la, m pa t jwenn kreyon, m pa t jwenn gòm, m te oblije achte kaye a sèlman. Epi, m di, bon, m al nan yon mache kote ki gen kreyon, kote yo vann kaye tou, m al achte youn pou li. A tout gòm bagay sa yo. Bon, piti sa pa kite kreyon fè menm 3 jou, menm gaspiye yo tou, m pa bezwen di nou. So yeah, an nou swiv videyo a. M panse ke nou pa renmen lè n ap gade vlog la. Epi pou m ap pale anpil, nou manke enjoy, you know? Ok, mes amours, m ap kite nou gade videyo a la jiska lafen e m p ap pale anpil ankò, ok? La m te soti, m te anndan lakay mwen, m soti m pran yon ti lè, paske te gen twòp chalè. Anndan te fè cho, la m te oblije soti, sa fè n ap tande bri moto a la. Ok, bye mes amours. An nou swiv videyo a, kòman sa ye. Kay, lè l souri, li ban m vibe. Lè l touche m, chè de poul leve sou tout po m. Gad on djaz, ti mòde anba chal. Ti kout dan, sa pa chay. Jalouzi chak segond, love chak segond, santiman fly. Konnen kè a bezwen w bagay fre. se pa sèlman bagay li fè. Ou pa ka eksplike l men w santi l. Wi, son pa po se dan santi. Lè l souri li ban m vibe. Lè l touche m chè de poul leve sou tout po m gad on djaz. Ti mòde anba chal, ti kout dan sa pa chay. Jalouzi chak segond, love chak segond, santiman fly. Konnen kè a bezwen w bagay fre. E se pa sèlman bagay li fè. Ou pa ka eksplike l men w santi l. Wi, son pa po se dan santi. Mes amours, video a pap long long jan nou ke nou panse a, ok. A di m ap lage pati sa ba nou, epi m ap lage rès bout la pou nou, ok. M panse ke nou menm n ap renmen sa tou, ok. Sou video sa, tout sa se bagay krèm, gen ti balèn, gen tout bagay, ok. Tout bagay, gen pafen, gen farin, ki tès, gen baz, ok, ba yo met nan zong ou, gen mask, ok. Tout sa yo, se bagay santi bon, bagay pou met lakay ou, ou li menm ou this ou that, ok, I don't know. So yeah. E bagay sa yo pa chè, ok, yo pa chè. Yo vrèman bèl la. Sa fè m renmen makèt sa tou, yo pa twò chè. W ap jwenn tout sa w bezwen, ok. La sa se bagay basou la yo vann la, yo vann tout bagay nèt. Ok, la, merci mes amours, bye.